Poutan, on moun gen kran pou l ap fouye bagay 20 santimèt sa anndan l. Menm di 20 santimèt, yo 25 santimèt. Sa e sa k te nan men Kika avèk Melissa anndan makèt la, wi. E m pa konn si n sonje bagay sa, ou wè sa m vle di w la? A e sa k te nan men Kika a, wi. Yo, bon ki plan nou menm? Hein? Ta anndan yon kay tankou yon gwo aktris pòno. Yo, m menm bezwen di aktris pòno, sa s on aktris pòno menm menm. Paske manzè konn sa l pral fè. Diferans ki genyen ant bòbòt Cookie e bòbòt Djoulie. Wap bay tande koze! Tou Cookie a li menm se lè w antre tòlpin nan ou wè ki longè tou toulpin li e Cookie ye. Èske w konprann? Lè Cookie rantre bazouka a, se lè sa w ka wè pwofondè koko Cookie. Diferans ki genyen ant koko Djoulie e koko Cookie, tou Djoulie a tou rete tou ouvè. Sa vle di depi Djoulie bese w ou wè ravin nan. Mezanmi, mezanmi! Li pa bezwen foure anyen pou wè longè tou l. Sa vle di Djoulie annik bese konsa w wè tou a. Sa vre m pako janm wè, m pa nan tout yo, m pako gen, m pako wè youn ki ka bat Djoulie. Sa a se pa manti. M pako janm wè youn. Tou cookie wi. Tou cookie, tou cookie, tou cookie. Se lè w antre l la, lè w antre l w ap wè longè tou a ye. Yes. Lè w antre l la w ap wè longè tou a ye. Ou ka wè konbyen milimèt, santimèt, ou ka wè konbyen milimèt cookie ka pran. Mesye, John, pa mete m dan lè non. Halo Cookie? Alo Black la? Sa m wè la menm? Èske se pa yon videyo AI? Ou t atann lè m soti ak sezon pa m nan pou lage pa w la kounya pou pran devan? Paske pou frekan m te fè ak moun Okap yo, m te pwomèt yon dènye sezon. Apre sa m p ap lage ankò. Ou p ap vin pran pi bon aktris la sou mwen konsa non. Tout moun konnen se mwen menm ki the best la. Kounya ou pran sa pou fè blag? Pou pèp la vin dekouvri m gen gwo tou sa? Sa te sipoze rete yon bagay pèsonèl pou mwen. Se Bondye k fè se videyo ti piti a sèlman ki pran lari, paske m gen youn ki pi gwo toujou. Se sa k fè m gon ti fòs, sinon apre sa, m t ap mouri nèt. Mezanmi, pitit, pa touye m! Ou gon lòt ki pi gwo pase sa m te wè a? On gason pa t ap ka fè anyen pou ou si se pa tout kò l li antre. Yeah, yeah, yeah. E Cookie k ap fè la une wi. Yeah. E Cookie. E l ap bat lòt lan wi. E l ap bat lòt lan wi, Black la. Yeah. Ou kwè epizòd k ap soti? L ap bat ou pou li ka bat Black pou koulè. Men pou plezi, pou plezi li pa ka bat. Li pa kapab. Non. Nou ti jan pon poul. Ase jan m wè la l wòz nèt. Sa gen ti avantaj ladann. Wi, sa gen ti avantaj. Yeah. Lave je w. Koulè. Ou tou deyò, lave je w. Lave je w. Lave je w. Wè nèg yo dezòd, nèg yo ap plen. De tanzantan, m ap jwenn. Nèg yo di, an, ou pa t gen ti Yo, m gen, e tou limen m voye pou ou, wi. Sa e TikTok kouvri a. M gen tou limen. M gen nenpòt 2, 3, wi. Tande, te m voye, non, e kouvri a m voye ba ou. Te m voye tou limen. E gen mat. Te m voye tou limen pou ou. Te m voye tou limen pou ou. Toujou? Oh, oh. E wout dwat Latibonit li ye. Men nèg yo ta pase sou mwen avan. M ta pot ba ou, yo nèg yo pase anlè avan. Talè, talè, talè. Yo pase tcheko a. Ok, men tou limen an m voye pou ou. Ou jwenn yon tou limen. Gade fè jou bèl. Eh, gen cookie. Katouch! Non, gen cookie. Èske yo bèl? Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Wè la a gon dyare nan lari an. Gon dyare. E ou k ap mennen DG. Mwen lòt videyo a ankò, yon gwo fo zozo mawon. Lè l pa nwa, l mawon. Mezanmi, videyo sa pi frajil. Oh, Cookie pitit. Poukisa w fann don mirak sa yo? Jezi. Kote, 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 tankou, nou vrèman achte gwosè bagay sa yo pou n sèvi vre? Jezi. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Pou m wè gwosè, pou m wè gwosè bagay la foure anndan. Lè e pa fo zozo nwa, se fo zozo mawon. Bon. Non, yo anpil wi. Yo anpil. Videyo yo anpil, foto yo anpil. Antouka, e pa ri m ri nan malè w non cheri. Ou konnen m byen apresye w, men ou sal tèt ou. Ou sanble pa gen limit. Si w te gen limit, ou t ap jere sa. Ou pa estanda. Wouch pitit, m te di m pap bat la pou yon krèk. M pa kwè w gen tout videyo sa yo. E 17 wi m jwenn la. Te gen 7 ki te vini kounye a m jwenn 10 yon sèl kou yo voye sou telefòn mwen la. M te di m pap bat la pou krèk men m tonbe sou yon grenn videyo kote lè l mete gwo towo atè l ap djonpe sou li. Manzè shit, lè manzè ap pran ti woz la li santi gwo gwo fo zozo a pa ka fè anyen pou li kòmsi santi se dechire l ta dechire langyèt li. Ah li bat Black. Nan rekò sa li bat Black. Men nan plezi, nan vibe, li poko ka bat Black. Men m konnen Black pral renmèt li kou a. Men! Wouyy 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 mezanmi mezanmi Cookie. Bon ou ba nou twòp mezanmi. Ou ta kite w 2, 3, 4 pou lòt semèn. Men 17 videyo. Ta sanble tout nèg ki te gen videyo Cookie pandan moun nan lage 3 videyo Cookie an yo tou pwofite lage tout. Sezi bagay sa. Oh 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 Ba premye fwa lè videyo l te pran lari krèk li pat long konsa non. Wè ti woz la ti woz men krèk moun long wi. Humm kòmanse depoze ti woz wi papa. Oh oh Zanmi on nèg ki pa gen bann la ki pa gen zozo la. Ou pa menm bezwen al koze a Cookie. Se nou pap ka fè anyen pou Cookie. Bon nou gentan wèl. Ou gen ti zozo al koze a Cookie la. E pou granmesi. Sa ou pral fè pou Cookie. Humm 17 video epi moun ki Ayiti yo kap ekrim kap kite nimewo telefòn nou poum voye video pou nou an m pap ka rann nou sèvis sa sa vle di poum pran telef poum pran nimewo m pap ka rann nou sèvis sa madam ka mezanmi ebyen konbyen moun nap voye ba li m ka gen yon moun nan ka nan kontak mwen pandan mwen gen la mwen ba li l e tankou pou m al pran nimewo nou sou tiktok la poum metel sou telefòn mwen pou map voye video ba nou non m pap ka rann nou sèvis sa non travay sa tap twò chè m pap ka rann nou. Sof ke Cookie e pitit fi m ou ye kalte bagay lang sa Cookie. Next time pa foure l ankò. E pitit pa m ou ye ti pitit mwen renmen anpil m apresye anpil. E ti pitit mwen ye bagay lang sa Cookie sonje m di w Cookie fò pa pran kalte bagay lang sa sonje m pale avè w cheri mwen di w bagay lang bagay nwa mawon m pa sonje on gri m pa sonje pa pran bagay lang sa paske l ka antre anba kè w li rete kè w. Mwen pale w pa tande. Sèl video lòt yo se ai M bliye. Ay! Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? Ex-Provo, blogè peyi an. An 24 video. Gen video k poko pran lari wi. Paske gen lòt video toujou. Gen video k poko pran lari. Se 24 video nou travay ansanm. Nou di prèske chak jou nap mete 2 3 video deyò. Se paske Cookie pa tande m tal nan pwogram ki fè w gentan gen 10 video k gentan pran lari. Se pa 3 nou tap met video deyò. Chak semèn nou bay 3. Nou tap bay 3 epizòd chak semèn. Kounya m wè nou lage 100 mil alè nan mouda tifi a banm prèl li. Sa l genyen? Li gon bèl koko. Ki pwoblèm ki genyen? Whatever donatè k sou tiktok lè Cookie ap jwe, jwe sou li voye kado sou li paske nou wè kote kado nou an, nou wè poukisa nap jwe a. Men gen de se de fanm la k pa janm ouvè krèk yo fè foto tou yo. Kat fasad, le nò, le sid, lwès e lès, losiyan, losedan. Nou ap voye kado a talè pitit jou l resi voye foto koko l ban nou, nou wè s on koko k malad. On. Alo! Gad de seri de pwèl timoun. M sezi. Wouch! Anndan bò gad koulè anndan bòbòt la, anndan bòbòt la gen koulè. Manbo djab San Francisco, w ap achte bòbòt la? Oubyen jis sipòte w sipòte m manman? Mezanmi, gade gade griyen bòbòt la. Oh bòbòt sa pa bèl. Oh linèt sa pa bon non cheri. Li pa bon anyen. Li pa bon, pa gen yon lòt linèt. Yon lòt linèt ki ki piti, ki piti avè l fè oh mezanmi. Moun y ap achte moun y ap achte pou m vann yo konsa fò m ranje machandiz la pou yo wi. J'aime bòbòt! Max Andy ok tout moun ki achte yo ekrim sou whatsapp please Douna mwen w achte bòbòt pou vann bòbòt pou vann yon chapo promo news ou menm ou gentan jwenn ye vip ou ye bòbòt pou vann bòbòt pou vann banm voyel bay moun sa yo moun sa yo menm menm ke map voyel ba yo aprè sa map touche nan men yo bouske bouske the king E bòbòt mwen rele jèm bòbòt nan telefòn mwen bòbòt m met pou jèm bòbòt. Pou vann bòbòt pou vann bòbòt pou vann. Yon chapo yon bòbòt mèsi promo news ou achte bòbòt la. Jan piti konsa wi. Oh se ladann yap wè. Ou wè mwen menm ki gason. Alexandra pa fè foto bòbòt li mete nan lari la pou mwen ki sou ki poukisa m pral voye li an m pap voye kado sou Alexandra. Pandan se tan Cookie video bòbòt li pran lari. M ap plis enterese voye de twa lyon sou Cookie paske m gentan wè bòbòt la. M gentan wè si Video Cookie pran lari. m pa enterese. Anpil nan nou la lè bòbòt medam yo pran lari m wè nou chita n ap joure, n ap joure yo, n ap fè yo santi yo mal alèz. Non! Se pi bon bagay yon jèn fi te ka fè. Se fè foto bòbòt ou mete l nan lari. Pou tout moun ka wè bòbòt la. Pou tout moun ka gen kontwòl kòman bòbòt la fèt. Pou m konn si pou m envesti yon 10,000 dola, si pou m envesti yon 3,000, yon 5,000, yon 22,000 nan bòbòt la. Chak jèn fi k anba live la, pran konsèy sa m ap ban nou jodi a la. Rale telefòn nou, fè 17 foto bòbòt nou, 22 videyo, lage l nan lari. Nou pral wè jan nou pral jwenn. Nou menm ki pa t ka jwenn gason, gason pral vide sou nou tankou lè lapli ap tonbe brrrr. Se bon bon konsèy Bouske. Hein? Chak jèn fi k anba live la la, rale telefòn nou, fè foto bòbòt nou, fè videyo bòbòt nou lage nan lari. Sere bòbòt nou, sa nou pral fè avè l? Lè nou mouri, e pouri n pral pouri. Bon eske medam yo sou tiktok la la yo jere standar yo anpil nan medam yo deside jere standar yo yo kenbe dinite yo paske yo di ekoute si yon sèm se pa yon kesyon de voye foto epi apre sa foto pran lari paske gon dezòd kap fèt sou tiktok la la dyaspora anvayi tiktok nèg ki gen lajan anvayi tiktok. Epi fanm ladann tou paske gen nèg sak fè nud yo poko pran lari se paske yo poko nan kont a medam yo men imedyatman sa mal pase ou pral wè gon seri de nèg la nud yo pral pran lari ebyen sa pase mal pou Cookie men dèfwa lè nud yo pran lari konsa se star wi yo vin star humm antouka e bòdjenn Cookie pran lari moun ki konnen enfliyansez sila sou tiktok se yn bèl petite fille. Elle est jolie men au final li fè yon jès ki parèt glauque paske quand on envoie des vidéos bay lòt moun epi bagay la pran lari ebyen se tèt chaje donk si wap fè yon etid sou videyo yo m panse ke wap fè ti analiz pa w wap wè manzè ap fonksyone a pwòp tèt li li genyen fo aktivite lap mete nan janm ni epi bòdjenn li lage nèt mezanmi timoun yo pa gen anpil laj lè w gade w wè humm. Preske pa gen aktivite ankò non tèlman yo pile. Antouka, genyen anpil kesyon moun kapab poze tèt ou e premye bagay wap di tèt ou, kisa ki lakòz yon fanm ki son enfliyansez oubyen yon gason ki se yon enfliyansè kapab voye nud li bay yon moun? Rapid vit nou konnen sa ki gen nan tiktok la se ke y a des boss. Bòs yo konn souvan egzije sa. E lè bòs la egzije sa, si w bezwen kontinye genyen fèy powo nan men w, ebyen ou menm ou vit antre nan lojik sila a. E se konsa n ta kapab di gen anpil enfliyansez ki yo menm mete aktivite deyò. Men sèl sa m ta kapab di, m panse gen plas nan endistri pònografik la. Oke, gen plas. Donk si yon moun ou santi ke Ou kapab fè yon seri de film, ou kapab fè yon seri de videyo, plas ou al lotbò a. Paske gen yon pakèt moun la, ben se plezi y ap bay, se kè kontan y ap bay. Men yo pa nan bagay glok sa yo. Bon, nou menm nou deside nou vini nou fè sa. A chak fwa nou fè yon aksyon konsa, li trayi nou. Paske moun pap janm pran nou pou serye. Paske dèfwa moun nan konn wè w bèl timoun, byen kanpe, anfòm. Epi lè w gade w wè sa a vin pran lari pou ou. Moun sa yo ki te kalifye w de bon timoun, yo di, oh, yo twonpe. Apa Cookie pa t janm moun de byen. E sa y ap di tèt yo. Bon, antouka, istwa. Sèl sa m ka di w cheri, sa k gen lajan bay lajan, sa k pa gen lajan bay zozo, sa k gen lajan bay lajan, sa k pa gen lajan bay zozo. Ah Woy, Chavi, Chavi, gon moun ki fistre, jeneral bwè ti dlo cheri, bwè ti dlo, pa moute sou vibe mwen konsa, paske m anraje, ok, ok, ah, ah. Mòkòtò. Jeneral pa gen, jeneral genlè pa fin gason vre, pa jeneral vre jeneral. Jeneral poze, ah, poze ou makòdjò, ah, demi gason ye jeneral. Loulou! Flèm, paske ti flè l voye nan live lan. Pa voye ti flè, pa voye ti flè, nan fèm sonje ti flè m. Tipo, voye kado cheri, tande sa, tande sa, Chòvi tande sa, gen yon blòdye ki di m konsa, pou m ba l on fanm, mwen ba l tipo, sa w konn misye di mwen, li renmen fanm ki gen gwo bouda, lè m di tipo sa. Sa w konn Tipo chante, li gade m nan je, mesye m bay verite, fanm bouda pa t gen gwo. Wè sa m vle di w la, chita devan yon kamera pou w ap fè bagay sa. Yo, pwoblèm nan moun sa yo, yo pa vle youn ap mennen. Lè Nit wè e Kika fon ti ap mennen la, bon, li gentan vle pran hit la nan men l. Li fon jan l lage tèt li kanmenm. Sa e manzè ki pou lage tèt li. Jan manzè chita la avèk linèt li devan l la pou l ap filme, sa e manzè ki pou lage tèt li. Pa gen lòt moun. Pase sa twò, yo, bagay sa twò kling. Yo, tout sa k nan lari yo, m pa wè youn kòmsi ki pi byen kling pase manzè non. Men, bagay 20 santimèt sa, ba yo, bagay sa deranje m menn. Bagay sa deranje m. Yo, pou jis kounya m poko ka konprann bagay sa. Yo, demwazèl sa man, manzè tou pèdi, manzè tou pèdi valè l man. Ou konprann sa m di w? Lè bagay sa yo rive w, e jèn fi w ye, w ap jwenn gason, men ou pèdi chans ou, ou pèdi yon pakèt bagay, ou konprann sa m di w lan? Dèfwa sa konn rive li ouvri yon pakèt wout de sòti pou ou, men majorite fwa yo, ou tou pèdi anpil, anpil, anpil bagay nan vi w. Bon ki moun demwazèl lan voye tout bagay sa yo ba li? Daprè jan videyo yo fèt son moun ke l fè konfyans anpil. Son moun nan blo manzè menm. Pa konnen sa k pase, gen dwa pase medam sa yo. Dèfwa w konn panse son.